Sa k gen la mesye, m pa wè nou menm non. Ah, m pa konprann anyen non papa. Mwen lage baz la nèt mesye. Mwen nan kite baz la mesye. Konnen gen lekòl, gen travay man. Fò al, fò chwazi youn ladan pou ale man. Mwen pandan se tan mesye, m pa pataje ide la ankò menm non mesye. Mwen lage la nèt wi man. Sa k pase menm man? Poze, yo, pandan w ap di sa man. Aprè m kwè ti sè m nan achte yon glas pou mwen man. Anpil li pran tan nan wout la, anvan l rive glas la pou l fè vè wi man. Gyèt! Sa w di a poko anyen la man. Yo, maten m wè ti nyès m achte yon pate mwen man. Ou konn ti manzè pote l san farin man. Koulangit! Mesye, teknoloji a tèlman ap avanse kounya mesye. Aprè m achte yon telefòn baz. M nèk ap fè yon apèl videyo sou li, telefòn nan tonbe nan dlo. Menm nèg k ap pale avè l la bwè dlo. Nan gyèt! Oh, ti jèn yo, sa k pase? Gade tenten mesye! Gade tenten! M pa wè nan vil la menm non men. Kote m pati isi mesye? Ah, ou te pati vre men. M te pati, m te al nan lòt men. Men malè pa pale ti mwen frè. Mwen vin anba mesye, wè peyi nou ko avanse papa, lòt peyi ap avanse eto. Sa k genyen menm? Mesye, wè, m sezi frè. On pili k fenk vini menm, pili a vann 50 dola ameriken, jwèt pa janm fini non.